Paske fè de refleksyon sou yon atis, fò w gen kapasite. Li difisil pou di yon bon bagay de moun nan. Paske bon bagay, pa bagay, fò w gen anpil kapasite pou reflechi anpil pou wè sa k bon. Joure yon moun pi fasil, se menm jan kraze, kraze. Se yon bagay ki fasil pou nou kraze. Men konstwi toujou difisil pou konstwi. Paske konstwi se yon bagay ki mande anpil refleksyon. Èske w konprann sa m vle di w la? Pale yon bon bagay de yon moun, fò w gen dimansyon pou konprann pou pale bagay de moun nan. E paske lè w ap pale, paske lè w pa gen dimansyon, paske tout moun k ap pale, ki pale anpil, ki pale mal, ki pale mal de ou. Paske kòman m konprann pou m yon nèg m ap pale 6 mwa, 3 mwa m ap pale byen de yon nèg, epi lòt semèn m ap pale mal de li. M p ap janm konprann pati sa a mwen menm. Di nenpòt moun. Menm si li ka mache, men se sa k fè m di w cho misye a se yon konsèp. Sa vle di ke mwen menm mwen pa kwè misye, mwen pa kwè misye nan avè m. Mwen plis kwè nan konsèp cho a. Mwen plis kwè se konsa misye konprann, se konsa pou l fè cho a. Ou konprann sa m vle di w lan? E lesansyèl, misye fè yon bon chwa. Misye fè de bon chwa. E m pa wè poukisa Tony Mix pa konprann sa, m pa wè poukisa Blondine pa konprann sa, m pa wè poukisa m pa bat bravo pou misye ki fè chwa de mwen pa nèt mal. Men se paske misye pa t ap entelijan menm, misye pa t ap gen cho. Misye pa t ap gen kenn sans chak jou. Ki sans li t ap gen? Ou pa ka, ki sans misye t ap gen? Se e mal pou pale, li pa t ap gen kenn sans pou pa pale de mwen. E misye ap toujou ka pale, se pa yon pwoblèm. Mwen menm m p ap janm pran anyen pèsonèl. Men sepandan, jan m di w lan, si se vre li ta pèsonèl jan moun konprann li an, jiskaprezan, sa m te di m t ap fè a, m genlè pa t ka fè l nan moman, m toujou ka fè l nan moman, m ap toujou ka fè l nan moman m ka fè l. Men m p ap ka pran presyon, ni m p ap pran, ni m p ap fè, m p ap pran presyon pou li, e ni m p ap mache. M p ap pran kouran, m pa ti bèt kouran. M rele Gracia Delva. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Oh, wow. M di w konprann. Antouka. Ou konprann? M rele Gracia Delva. Antouka, antouka, ya di, Men l ap difisil, men fò m di w Dodo, l ap difisil pou yon nèg k ap di w kòmsi pitit li lekòl, li bezwen èd nan men m, epi m pa ede l. L ap difisil pou l di ke li lopital, li bezwen èd nan men m, pou m ta di konsa ke m pa fè yon efò, m gen dwa menm bliye tèt mwen pou m ede l, paske fò m sove yon lavi. Paske li ka difisil pou yon nèg gen yon timoun lekòl, paske timoun sa, sitou si l ap fè bèl mwayèn, epi pou l ta di ke l te mande Gracia yon bagay, Gracia pa ba li l. L ap difisil. Men yon nèg ka bezwen achte yon mikwo, yon nèg ka bezwen achte yon mikwo, yon nèg ka bezwen bagay, epi m gen dwa pa gen l pou m ba ou. O final. Gracia, jan w ap eksplike l la la, se yon pwomès ou te fè misye oubyen? Paske m pa kon, ou pèdi m. Non, mwen di si, tande, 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 se sa m di w, m klè nan sa m di w la. Mwen di konsa ke, daprè anpil moun k ap pale jodi an, tankou Maestro papa, Maestro kite Ayiti. Misye di se pou yon kibòd. Maestro, mwen di klè, mwen reponn misye, m jwenn, si misye vle rele m nan emisyon l lan pou m reponn misye, m ap reponn misye. Kòm m ka jwenn, si nenpòt mikwo m jwenn pou m reponn misye, m reponn misye. Mwen di misye non, Maestro pa kite Mass Konpa. Maestro kite Ayiti. Ok? E pou moun ki panse, ok, pou moun ki wè ke, m klarifye sa, Maestro kite Ayiti. Mwen di misye, Maestro pa mandyan, Maestro pa janm mande m. Paske Maestro se yon nèg ki nan Mass Konpa, 4 gig, 5 gig Maestro ka achte yon kibòd. Maestro byen touche, epi Maestro ap travay nan Lona. Sèl sa Maestro te mande m nan lavi, li te di m chache yon travay pou li. Ou bay misye travay la? E m te ba l, misye ap travay, pa ke, misye maestro djaz lan, misye gen 4 an kòm yon teknisyen, misye ap travay pwofesyonèl nan Lona. E Lona se sèl kote enstitisyon nan peyi a ki peye a tan, ki peye a lè. Mwen maestro, yon fwa nan lavi m poko janm mande m yon fwa, yon fwa, yon fwa, yon fwa. E maestro pa, se sa k fè maestro saj. M reponn misye maestro saj paske maestro pa mandyan, li pa awogan, maestro pa soumoun. Maestro pa, li p ap janm konprann, paske gon diferans ant frekan e soumoun. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou konprann? Sa vle di maestro, maestro pa di konsa. Mwen di konsa ke, mwen di konsa ke, mwen di konsa ke, si l di nou, mwen di konsa ke, sa m redi ankò, mwen di, oy, pou moun k ap di sa m gen a misye, ou poze m kesyon sa a, ki te wè misye nan kanaval, mwen di mwen pa gen anyen a misye. Paske OS Show se show pa m, l ap rete show pa m. Paske m gen ènmi pou OS Show. Men jan w lage l la, li p ap show pa w ankò non. Tande, tande. Ah, monchè, monchè, ban m di w brother. Mwen menm li toujou show pa m, tande, li toujou show pa m, e pou moun k ap di sa misye gen avè m, m pa pran anyen pèsonèl. Mwen di se konsepsyon show a, se konsa l fèt, fò misye pale de mwen, fò si misye ap fè show sa nan fason l ap fè l la, se pa de mwen l pale pou l pale mal, se mal mal pou l pale. Paske se joure show a ye. Se nòmal pou joure. Mwen m plen bagay pou moun joure. M plen bagay pou moun di de mwen, se sa m di. Mwen di konsa ke mwen pa pran yo pèsonèl, m pa gen avè l. Men mwen di si m ta gen yon bagay pèsonèl avèk misye, Konprann? Se paske misye te gen yon pwojè, misye te gen dwa, jan moun di l lan, misye te gen dwa te mande m yon bagay, nan moman l te mande m nan, m pa t gen pou m te ba li. Se sa sèlman, se sa sèlman. Men si misye sot nan kanaval, li pa ka di m pa peye l. Li pa ka di m pa t peye lotèl li. Li pa ka di m pa t peye tikè l. Li pa ka di m pa t peye manje l. Li pa ka fè sa. Men li ka di lè l pwale, li pral di lè l pwale, li te gon pwojè, m te di wi m t ap patisipe, m pa patisipe. Senp. E menm la ankò, e menm la ankò mwen di w konsa ke e se yon chwa trè entèlijan pale de mwen chak jou nan show a. E misye fè yon chwa ki entèlijan anpil, pale de Blondine, pale de Tony Mix, se yon bagay ki nòmal, fò moun yo dakò sa. E se sa, e sa ki feeling show a. Ou konprann? E menm pitit mwen se sa l pran, e feeling sa l pran nan show a. Ok, ok. Ou konprann? E menm pitit mwen pran feeling, tout moun, gen anpil moun ki pran feeling nan show a. Paske se konsepsyon show a. Men, w ap gade, ou pa ka pale de mwen chak jou nan show la. Paske pale byen mwen di w li mande anpil refleksyon. Oh, bon non. Èske w konprann? Sa se sa k pi difisil la. E fò gen anpil dimansyon. Jan m ap fè l la, li pi difisil. Li difisil, trè difisil, li trè difisil, li trè difisil. Paske fò gen dimansyon, fò gen kapasite pou w ap pale. Ou pa ka pran pou w ap pale, pou w ap pale, pou w ap pale chak jou, ou p ap jwe. Men si w ap jwe, w ap jwe chak jou. Se jouman se yon bagay ou jwenn jouman pou jouman chak jou. E sitou gras a Delva. Dayè se yon jouman m ye. Bon, bon, bon. Yeah, so, yo, ban m di w, gade, w ap plen bagay, e ban m di w menn, ban m di w menn. Bon, e se nòmal menn, e se nòmal. E mwen menm, ou panse m pa bat, e nèg a se yon jounalis. Chak jounalis, m oblije ap fè repetisyon pou w ka konprann li, paske ou di ou pa konprann li. Chak jounalis gen konsèp yo. Fò mesaj la pase. Chak jounalis gen fason, nèg la se yon jounalis ki gen fason pa l li fè show l. Mwen m respekte l. E l fè bon chwa pale de Gracia Delva chak jou. Mal e trè mal. E fò misye kontinye pale mal. Paske l ka toujou pale mal pandan 365 jou. Men misye pa ka di yon bon bagay de mwen nan yon jou, nan yon minit. Ka difisil. Wow. Antouka, klarifikasyon an, sètadi, e Maestro Jolicoeur, se pa kite l kite Mass Konpa, ou ta fè konprann ke l toujou nan Mass Konpa toujou? Misye toujou nan, men misye kite Ayiti. Misye kite Ayiti paske misye marye, misye al viv avèk madanm li. Ok? Epi Maestro pa kite pou kibòd paske Maestro pa mandyan. Se sa k fè l pa awogan. Se sa k fè l pa soumoun, li pa mandyan, wè l saj. E sa k mesaj la. Oh wow. E mandyan, e mandyan k awogan. Wow. Gracia w choute fò la wi. Bon. Gracia w choute fò la wi. Non. M pa choute fò. M pa nan, gade, m pa pral nan choute, mwen menm se nan reyalite. Men m pa pral nan choute, jan m di w la. Men ki pwoblèm pou si m dakò. Lè w choute, se lè w joure. Mwen menm m pa joure. M pa pral nan joure. Èske kisa, ki mal m pral pale w nèg? E dayè m respekte jounalis. Tout jounalis ki fè de mwen sa m ye jodi an.